E Dre pa ka monte sou live la. E Chou Beats. Chou Beats, Chou Beats pa ka monte. Bon, ba se pa fè nou fè konesans a nèg yo yon lòt fwa. Nan yon lòt live. E paske gen pawòl se. Bon, ann rele moun, m pa konn kòman pou m fè. M pa konn kòman. Men kisa m pral fè? Avan m monte m fè yon lòt live, m ap make sure m konn kòman yo rele moun, m konn kòman yo voye demann pou m ka fè yon, pou m ka fè apèl, pou m ka pale, paske m pa, m ap ba nou manti, la m bèbè la. Sèl sa m konnen se klike, monte live epi pale. Apre sa rès bagay yo m pa konnen yo. Rele Fedna. Fedna, m pa konn kòman pou m rele moun. Bon chinwa, e m ap kite nou la, m al fè yon ti repoze m. M al fè yon ti poze kò a. E konsèp nou nan men nou deja, nou konn kòman nou pral fonksyone. Nou konn kòman tout bagay pral pase. Apre premye pwojè a, m fin lage premye pwojè a pou nou, nou fin enjoy li, nou achte l. E achte n ap achte a, se fè lòt 5 epizòd yo posib. E lè m antre tèt mwen, m al prepare e sòti separasyon lòt pwojè a pou nou. Menm si nou pa tande m, menm si nou wè m pa poste, tèt frèt, tèt glas, poze. Paske bagay yo mande tan, jan m di nou an. Yo mande tan, sitou avèk kowona la, kowona pa bay moun posiblite pou fè anyen ki fasil menm ditou. Ou konprann? So, tèt frèt, tèt glas. Yon sèl bagay m ka di nou, tan p ap menm tan ankò, li p ap menm jan, li p ap menm atant, li p ap menm poz la. Nou p ap pran tout tan sa. Nou p ap pran tout tan sa pou lòt pwojè a sòti. Nou p ap pran, nou p ap pran. M ap eseye chak 5, 6 mwa. Ann di chak 6, si gen reta, li ka 7. Nou p ap menm wè 6 mwa pase paske n ap gen bagay nan men nou pou n enjoy, lè nou fin enjoy. Pandan n ap enjoy premye pwojè a, nou p ap menm konn fin konn kilè nou fin enjoy li menm epi boom, dezyèm, ensi de swit. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil. E premye epizòd nou nan men nou, enjoy li. Jan m di nou an, byen enjoy li. M pral lage cover a pou nou talè nan yon ti moman avan m al dòmi. Pou nou fè pwofil nou bèl. Pwofil nou bèl. Mete l nan figi yo, anmède yo.